achte. Salut! Tout Ayisyen mwen yo nan lemonn antye. Nou konn non an deja, se Niberson Dorleus. Nou gen anpil bagay pou nou pale mezanmi. Bagay yo ap fè anpil aktyalite. Konnen mwen menm m pa ka rete silans. M te fè yon ti deplase, m tounen. So, premye sijè m vle abòde, se de siwo libanè sa yo k ap pale kijan prezidan an te vin twò awogan, e sa k fè menm yo finansye asasina l. Gen anpil lòt ankò k kòmanse ap pran dyare, y ap depale, y ap fè live sou Facebook pou yo di, O! M vle jistis pou prezidan an. Malfektè sa yo panse yo ka pase moun nan betiz toujou, kòmsi nou menm nou pa sou men nou, kòmsi tout sa yo te konn ap di, yo te konn ap fè yo, yo pa gen dada yo sou tout sosyal yo. M pral montre nou, m kwè n ap wè depi o kòmansman de videyo an, kisa nèg sa yo te konn ap fè. Jan mango an mi, mango an pare pou yo keri l, e yo arive fè l. Yo menm a tout dan kaka t ap menase prezidan nou an. Han! Nèg sa yo, nou p ap jamè, jamè bliye yo. Ou konnen, gen plizyè sijè nou pral atake. Men jodi an e kòmansman an, se de jou an jou, n ap vini a moso pa moso pou nou montre nou nivo asasen sa yo, kote yo soti avèk awogans yo, menm lè yo t ap trete de prezidan pa m lan kòm yon moun ki te awogan. Siwo libanè sa yo, anpil moun pran pòz se milat yo ye. Nèg sa yo se siwo libanè yo ye. Ayiti pa vrèman peyi yo. E menm jan mwen menm k ap viv nan Etazini an la, m s on sitizen ameriken, men Amerika, United States pa vrèman peyi m. Se Ayiti k peyi m. E youn nan rezon ki fè m toujou ap vin la pou m pale pou jistis pou prezidan mwen an. E m ta renmen wè peyi m nan chanje demen pou tout tèt kana yo, gwo zòtèy yo, ti tèt grenn yo, jwenn yon chans nan vrèman, vrèman sa peyi an genyen pou l ofri yo an. E m p ap sispann pale pou nou paske fò nou delivre anba men mechan sa yo, sadik sa yo, vòlè sa yo, vòlè entènasyonal palestinyen, siwo-libanè sa yo. Fò nou trase egzanp sou moun sa yo. Ak tout lòt tchoul ke yo gen pou goumen pou yo. Gadyen dè sistèm. Nèg tankou Pouri Latòti, Dan Kaka. M p ap jamè site non kaka sa yo. Paske yo k kenbe peyi nou an an otaj. Men, fò m di sa tou, kòman fè nou menm ki gen grenn nan bounda nou kòm premye pèp nwa libere nou toujou ap site an, nou kite nèg sa yo, kalanbè, Pouri Latòti, dan kaka, toujou ap pase nou nan betiz kòm dè gadyen di sistèm, nou pa mache pran salopri sa yo. Kaka yo rele Doktè Ariel Henry an. Li fè yon dènye tweet, oh l kontan ke 2 dènye arestasyon sa yo k rive an. Gade, monchè, pa fè sòt nou kontre a sòt ou tande. Manman w. Bon anyway, m p ap fè videyo m yo twò long, e chak jou se objektif mwen pou 2022 an pou m lage yon ti videyo pou nou chak jou. Li gen dwa pa chak jou wi, men m ap fè efò an kanmenm pou chak jou pou m lage moso moso ti videyo pou nou. Anpil pawòl gen pou l pale e m ap pale e m p ap sispann pale. Pa bliye, 7 fevriye 2022, nou pral devan Nasyonzini ankò pou n al kontinye rele jistis pou prezidan nou an, Jovenel Moïse. Ke lanati ap fè wout li, anpil ladan yo, yo pa konn ki bò pou yo mete kò yo ankò. M renmen nou, jistis pou prezidan m lan, m p ap sispann rele jistis maten, midi e swa ankò. Nou p ap fè videyo nou twò long, n ap vini trè byento a yon lòt videyo ki pi malouk toujou. Mèsi pou atansyon nou. Peace and one love.